Kèt. Bebe. Kèt. Yo, kòman, ou pa gen anyen pou fè menm? E pa de kesyon pa gen anyen pou fè, cheri. Kisa w ap fè konsa menm? Sa w ap mache dèyè m la? Kòman, m pral fè w? M ap fout yon timoun bou, e pa de kesyon, ah, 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 ah. Kimi, m ap fout yon souflèt dèyè m nan, wi. Kòman w ban m souflèt la? M ap fout yon souflèt. Wap konplike fè bagay konsa? Pa konn sa m ap fè, pa tout jan m pale avè l, li pa vle koute m. Li di konsa m te gen anpil mennaj, m fòse l. Tande, tande, avan tou, ban m, ou pa gen foto l menm? Kòm m pa ka wè l nan je klè, m a wè l nan telefòn. Wi freo, m gen foto l wi, moutre w li? Moutre m, moutre m li. Hein? Ou fè m swe pa fòs. Ou konnen l freo? Sa, sa e pa aman? Manzè ansent menn. Ou menm ki lakoz sa wi. Se pa dat map diw m renmen fanm nan ou pa janm vle moutrem sèw la. Konnya la men lal ansent. Konnya wè tout privilèj fèm pèdi menn. Fouye menn. Kòman sa? Ou pa konn yon moun ou renmenl menn. M pat bezwen konnen bon bonm konnen w. Yo fè an ale tande. Ah pa mwen menm. Fè an ale. Pa deside pran timoun nan aman. An map pwonje tout sam fè w pran timoun nan pa deside pranl. Freo. An ale. Sista. Zanmi m, videyo sa gon bèl leson ladan l. Gade l jiska lafen, ou pap regrèt. Wi. Anfòm e ou menm, sak pase? Ki bò w pral la? Ah, m t ap fè yon ti mache, m ta. Mwen m t ap chache la. Ya, m gentan konnen lè w ap pase. Di m non, si make sa w ap chache m ou gon bagay pou di m. Bon, sa m pral di la m pa kwè. Pou mwen, se yon move nouvèl oubyen se yon bon nouvèl. Men pou mwen, se yon bòn nouvèl. Trezò ban m di w yon bagay. Deja ou konnen ke m apatyen avè w. M pa gon nouvèl ou pral ban m ki pral ebranle m. Deja ou konnen nou nan kouraj. Kisa w gen Trezò? Ou mèt pale avè m. Ou pa bezwen pè. Tout sa w pral di m se pozitif pou mwen. Deja ou pa konn di m negatif deja. Ya, bon nouvèl sa m pa pati la se konnen ke m pa vle ke sa deranje w. Kimi m di w sa deja. Ou pa gen anyen ou pral di m nan k ap deranje m. Ok bebe. Pou m byen di w, fè m timid. Ou timid pa m deranje w bebe? Men, pa gen anyen k ap deranje m. Poukisa w fè m fè repetisyon sa la? Ok bebe. Bon. Nouvèl la se ke m ansent. Talè, kisa w di la? Epi w ap di l p ap deranje m. Talè, ban m di w yon bagay byen. Ou ansent? An, ou ansent. Men se pa pou mwen. Bon, cheri, ou konnen m pa t gen lòt moun. Sa w ap di m la, Kimi? Se ou m genyen. Ki grimas manzè ap fè m la menm? Ou ansent. Ban m di w yon bagay, m pa t janm renmen avè w pou w te ansent non. Ou pa tande sa w di a? Bon m di l m pa tande l. Non, ou pa tande sa w di a. Paske m kwè si w te tande sa w di a, ou pa t ap janm ka remèt yon bagay konsa. Fèk talè a ou di m konsa ke si m di w nenpòt sa m di w m konnen ke pa w. M pa kwè ke nouvèl sa pral choke w. E sa k fè m di w li a. M di w li, m pa nan pase pa sou kote bagay, m fè yon mwa bagay de mwa non. M jis vini dirèk, m pa M ansent pou ou. Ki moun son bagay pou ou? Ou chache pa pitit ou tande. Kòman m chache pa pitit mwen? M pa t al avèk lòt moun. Ki moun di w sa 7. Wè lè w wè m nan lari, kit m ap pase, kit m ap fè l. Fè kòmsi w pa te konèt mwen. Menm lonbraj mwen pa t konn mwen. Dakò? Bon, pa koute kòlò. Ey, Kimi pa manyen m. Ki bagay w ap di m la? Ou konnen se yon jwèt w ap fè. Jwèt pou kisa? Ou konnen m pa t gen lòt moun. Kòman m konnen w pa t gen lòt moun nan? Sa m ye, Bondye m ye? E pa de kesyon de sa, ou konnen si avè w m te ye m pa t avèk lòt moun. Si w fè sa pou mechanste w fè l. Poukisa? Gade m byen, ok, bon, ok, ann fè yon analiz byen. Talè, ban m di w, fè yon analiz byen. Èske m ka okipe pitit nan moman la? E pa de kesyon ka okipe cheri. A, bebe, e pa de kesyon ka okipe cheri. Nan men nou ansanm pou n ka okipe l. Pou nou okipe l. Lage men, e pa l kidnape m. Bon, e pa de kesyon de kidnape m. Talè w ap mare m pou m okipe pitit la, kòman? Cheri, m di w m pa bezwen pitit, w ap vin. Bon, kisa w vle avè l? Kisa w vle m fè? Sa m di pou ou menm? Aman. Aman. Kèt. Bebe. Kèt. Yo, kòman ou pa gen anyen pou fè menm? E pa de kesyon pa gen anyen pou fè cheri. Kisa w ap fè konsa menm? Sa w ap mache dèyè m la? Kòman m pral fè w? M ap fout yon timoun bou. E pa de kesyon. Ah, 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 ah. Kimi, m ap fout yon souflèt dèyè m nan wi. Kòman w ban m souflèt la? M ap fout yon souflèt. W ap konplike fè bagay konsa? Kèt. Anyen sa a m fè m. Pou Chawante te montre m ke li bezwen m, li renmen m, epi kou m di l m ansent lan, e sa l fè? M pa konn sa m pral fè non. E m pale avè l, li pa ka konprann sa. Se sa m gen pou m fè. M pral di frè m nan sa pou li. Ya. Bon, depi avanyè Kimi di m li gon moun l ap vin prezante m. Li pa janm vini. E li ansent, m wè se krache tout lasent jounen. M ap tann li vin la. Pase li pa ka konsa. Oh. Non, pa gen pwoblèm, m ap tann li. Oh. Bonswa freo. Sa fèt? Oh, sa k pase la? Kisa freo? Kòman kisa? Sa k pase? Vin non, vin avanse, avanse vini non. Bon, depi lòt jou ou di m konsa ke w ap vin prezante m mennaj ou, ou pa janm fè sa. Sa k pase? Bon freo, pou m byen di w, m sot pale avè l. Sa l di w? Li pa dakò. Epi aprè m pale avè l, li pa dakò. Men sa y ap pale w la wi. Ou pa janm vle, kòman li pa dakò? Kòman li fè pa dakò? Li di m konsa m pa ansent pou li. Konbyen mennaj ou genyen? Sèl grenn li menm m konnen, sèl grenn li menm ke m genyen. Epi tou mwen menm ou pa janm montre m mennaj sa yon jou non mwen menm. Ou pa janm vin la avè l. Ah freo, se paske m pa t vle vin avè l, men li menm li potko prè, fò m te tann li. Enben, epa kounya w ansent, li pa vle pran l. M pa konn sa m ap fè, paske tout jan m pale avè l, li pa vle koute m. Li di konsa m te gen anpil mennaj, m fòse l. Tande, tande, avan tou, ban, ou pa gen foto l menm? Kòm m pa ka wè l nan je klè, m a wè l nan telefòn. Wi freo, m gen foto l wi, m montre w li. Montre m, montre m li. Epi m wè bagay sa nwa, montre volim nan non. Pa konnen freo, m pa t vle pran pou ekleraj, konnen deranj mwen. Enben, e sa wi. Men li freo. Hein? Ou fè m swe pa fòs. Ou konnen l freo. Sa, sa e pa aman? Oh. Kijan w fè konnen l freo? Kijan m fè konnen l? Sa k pase menm? Pa gen anyen k pase non frè. Ou fè m fè twòp tan ap tann ou la men sa k pase konsa? Ou pa konn jan m bagay sa ye. Monchè oo, sa w konnen menn, on bagay m t ap rezoud lakay la la menn. Ah bay kòb nan bouda w ap byen pase menn. Ou pa gen anyen nan men w menn? Non menn. Oh! Ah monchè ou te sipoze di m sa monchè. Ou konnen mwen m pa gen pwoblèm sa yo monchè. Mèsi anpil wi frè m. Ah, pa gen pwoblèm monchè, ou konnen nèg pa m ou ye menn. Yo, an palan de sa menn, kot sè w la? Sè m nan? Monchè gon gran pwoblèm la menn. Sa k pase? Manzè ansent menn. Ou menm ki lakoz sa wi. Se pa dat m ap di w m renmen fanm nan, ou pa janm vle moutre m sè w la. Konnya la men l ansent. Konnya wè wè tout privilèj fè m pèdi menn. Ou fou ye menn. Kòman sa? Ou pa konn yon moun ou renmen l menn. M pa t bezwen konnen, bon m konnen w. Bon m konnen w. M te bezwen konnen sa w la la. Ou fè m pèdi tout bagay sa yo la. Kounye a la, m t ap byen fonde yon fwaye avèk fanm nan, m t ap marye, m t ap fè tout bagay nèt. Ah bon? Wi. Tèt chaje patnè. Monchè oo, jan w wè m di w la patnè. Bagay sa tèlman domine m menn. Bagay ansent nan k domine w konsa. E pa pase m non, kounye a la e kè m ou kraze la wi. Kounye a la ou gate avni m. On vi m te gentan prepare menn. Pou m marye a fanm nan menn, pou m fè tout bagay. Marye menm? Wi. Oh. Kòm si aman, ou pa deside pran timoun nan menn? E moun sa ou konnen l menn? Talè, e ou menm, kote w soti la menm? Kòman w konnen m soti? M mande kisa w ap fè avèk timoun nan, kisa w ap fè si w pa deside pran l? Kimi, kisa m di w? Kisa m di w? M pa di w de menm lonbraj mwen wè nan lari piga w kwè e mwen menm. Kòman kisa w di m nan? Fè kòmsi m pa t egziste pou ou. Ou pa bezwen enkyete l non frè m. E pa anyen non, moun sa yo moun k ap pase. Aman, kisa w deside? Kisa w deside? Kisa m deside? Kisa w deside? Kimi m pa bezwen. Epi, epi. Kòm ap de sou jwèt ou te ye, kisa w deside? Kimi, sa se bagay ou fè tande. Ah, ou konnen w ban m pwoblèm. Ou konnen w ban m pwoblèm anpil la. Aman cheri. Pa mwen menm Kimi. Silteplè. Silvouplè, aman cheri. Silvouplè pou kisa? M pa vle lè timoun sa papa cheri. Kòman, moun papa l, moun yo di ki papa l? Ou pa bezwen okipe l non frè m, se yon moun konsa, depi w wè l pase pou l di tout moun. Aman cheri, ban m cheri, silteplè, silteplè, silteplè. Poukisa jou sa? Silteplè, silteplè. Woy, tèt ou cho. Yo fè an ale, tande. Ay, pa mwen. Fè an ale. Pa deside pran timoun nan, aman. An m ap poze tout sa m fè w pran timoun nan, pa deside pran l. Freo. Ann ale. Sista. Ki bagay sa? Kòman freo a? E sè m nan sa wi. Ou konn sa m ap fè pou misye? Misye se yon vakabon li. Men non, misye di l pa, li pa gen fi li menm. Konnen w gen pou w ale USA? E m gen pou m al kot misye la. Apre yon ti tan, w ap swiv mwen. Ok. Bò ti pye bwa anlè a? Bò ti pye bwa a. Epi, lè rive, w ap di misye konsa, fòk li pran pitit la. Pandan m ap pale ansanm avè l la, gade, ou pa menm bezwen gade si m te la menm. Konprann? W ap fè chen nan pye misye pou yon dènye fwa. Si l pa vle pran l, m ap tou bay misye vag li. Ou pral Miami Kimi? Ki blag ta fè? Gade, cheri, Kimi cheri, blag m ap fè, Kimi, cheri a. Pa manyen, pa manyen. Cheri. Ann ale, ann ale, ann ale. Kimi baby. Zanmi m, ann pa kouri dèyè lajan nan yon relasyon sèlman. Ann aprann renmen. Ann aprann konstwi vi nou. Si w t renmen videyo an pa neglije pataje l pou plis moun ka wè l. Soyez des nôtres.